3. Majistra, jodi a nou resevwa plizyè Ayisyen ki soti peyi Jamayik. Pale nou non. Ebyen bon, malerezman jodi a fè nou uityèm kargezon de konpatriyòt ayisyen ki debake sou kè BLTS, ke n ap resevwa de moun ki kite peyi an an rechèch lavi miyò. Jodi a nou resevwa 17 konpatriyòt ayisyen, 13 gason, 14 fi, e pami 14 fi sa yo gen yon minè de 14 an. Donk yo soti plizyè kote. Pou yon fwa nou jwenn genyen ki soti Okay, e genyen ki soti Gantye, Jeremi, Chanbelan, genyen ki soti Senjòj. Answit nou genyen ki soti nan vil Okay, epi gen youn ki soti Marchand Dessalines. Bon, kounye a la, kisa nou ap gen pou n fè a moun sa yo la? Bon, kòm dabitid, lè nou resevwa yo, SDPJ vini, yo skrine yo, verifye si moun sa yo pa gen swa antesedan oubyen si se pa de moun ki rechache pa lajistis. Answit, SDPJ bay yon rapò ki di ke meri an oubyen ONM ka rapatriye moun sa yo nan fwaye yo. Èske se moun yo pran sou lanmè oubyen k ap viv sou tèritwa ilegal oubyen moun sa yo, jan Repiblik Dominikèn ap fè l, kit yo gen papye, kit yo pa gen papye, yo depòte yo? Bon, se pa moun yo pran sou lanmè, se moun ki te gentan nan peyi a, bon, pou laplipa, paske genyen la ki gentan te gen 5 an Jamayik, genyen ki di yo gen 6 mwa, sa ki di yo gen 3 mwa. Nou poko fin skrine tout, men sèt dènyè fwa yo te vini yo, se sitou moun yo te pran sou lanmè, men sèt fwa si, n ap mande m si se pa menm pwosesis kote Dominiken ap refoule Ayisyen, ke Jamayiken rantre nan menm pwosesis lan, refoule Ayisyen tou. Ok, majistra, èske nou gen yon total kantite, ou di nou resevwa 8 kagezon oubyen 9, èske nou gen yon total kantite moun ke nou deja resevwa deja bò isi a? E wi, m ka ba w total lan, bon, ki apeprè, ann di nou, yon minimòm nou gen, jan m ap gade dosye a la, m panse gen yon 150 ladan. Byen ke m pa fè kalkil lan egzakteman nan tèt mwen, paske m kite lekòl lontan. Men majistra, m panse ke w pale avèk yo, jan de moun sa yo, kisa ke yo di w yo fè kòm aktivite laba lè yo ale laba? E genyen ki te travay sitou nan kesyon plantasyon, e yo pa gen travay biwo, paske yo pa gen papye, y ap travay sitou kote yo ka kache. Men minè an li menm li di l te gentan al lekòl, se pandan l lekòl, yo pran l, li te avèk yon sè l, epi yo di sè l lan ale tou, epi yo voye l vini. Se lè li konstate, li di ke sè an te ansent, yo pa voye l vini, men li menm yo voye l vini. Dakò. Bon, men sa, ann di.